Sa di, jodi an la, depi se fanm ayisyèn ou pral blaze, m p ap kite sa mache. M p ap kite sa pase. E m pral di yon bagay la, m pral fè yon gwo deklarasyon. E sa m ap di a, anrejistre l, sa m ap di a, moun ki ka pran l, pran l, sa m pral di a, pa pran l, pa pran l. M pral fè yon gwo toto deklarasyon la. Gen Bòs Benz, gen Jimmy Danger, kèlkeswa kote m kwaze nèg sa yo, m ap woufle yo. M ap tape nèg sa yo di. Ok? Bòs Benz, Jimmy Danger, nèg sa yo, yo pa respekte moun, yo derespekte moun jan yo vle, yo rantre nan 5 mèt 50 moun jan yo vle, yo pa bezwen konn vi prive w, yo pa konn pèsonalite w, yo pa konn kijan w ap viv, nèg sa yo, kèlkeswa nenpòt kote ba marasa jwenn yo, leson. E m ap bay nèg sa yo yon leson pou lavi. Osi senp ke sa.